Medam, mesye, ami entènot, telespektatè, nou di nou bonjou ou bonswa, tou depan de lè ke w ap koute nou. Jodi a, nou kontan pou nou vin lakay ou pou nou pote yon bon nouvèl pou nou menm, e espesyalman nou menm ki ann Ayiti. Fenomèn eklips solè, se yon bagay ke nou konn tande, men nou pa konnen. Ebyen, gen yon fenomèn ki sanse prevwa pou jodi a. E l ap trè vizib ann Ayiti, kote ke n ap gen chans pou nou kapab viv yon fenomèn ki rele eklips solè. Ebyen, ann Ayiti, sa te pase depi tanto an 2017, kote ke yo te prevwa yon eklips solè. Ebyen, jounen jodi an ki se 14 oktòb 2023, ebyen, syantifik yo prevwa, astwonòt yo, yo prevwa yon lòt eklips solè k ap vizib nan plizyè peyi nan Amerik di Nò a, Amerik Santral, Amerik di Sid, tankou Brezil, Etazini, eksetera. Donk nou menm tou ann Ayiti, ki nan Karayib la, n ap gen chans pou nou kapab viv evènman sa. Avan, kisa ki yon eklips solè? Ebyen, yon eklips solè, nou ka di nou se lòske solèy la li menm li disparèt tanporèman, momantaneman, akoz de lalin nan ki pase devan l, ki bare l, oubyen yon lòt ast. Ebyen, eklips vle di kisa? Eklips vle di se yon disparisyon ki tanporè oubyen momantane. Donk, eklips solè, sa vle di se solèy la li menm ki disparèt pou yon ti bout tan pa rapò lalin nan li menm ki twouve l nan yon pozisyon ki paralèl avèk solèy la. Donk, nou konnen ni solèy la ni lalin nan yo menm se 2 ast, yo an mouvman. Ok, yo an mouvman, y ap vire. Ebyen, sa ka rive nan yon moman pandan ane a, yo kwaze. Lè yo kwaze, lalin nan li menm, li pase devan solèy la. Ebyen, lè sa, ou pa ka wè solèy la, tou depan de ki kote ou ye. Dakò? Tou depan de ki kote ou ye, ou pa ka wè solèy la, li pa vizib pou ou. Sa ke nou rele eklips solè. Ebyen, jounen jodi a, se sa ki pral pwodui. E li mande anpil prekosyon. Li mande anpil prekosyon paske li pa bon pou ou kapab admire l avèk zye w konsa. Li ta bon pou ta va gen linèt espesyalman ki fèt pou sa. Se pa linèt ou jis pran linèt ou mete, non. Gen linèt ki fèt espesyalman pou sa, pou kapab viv evènman sila. Nou mande nou pran anpil prekosyon, anpil, anpil prekosyon, prekosyon pa kapon. E se pa la fin du monde, anpil nan nou lè nou wè jan de bagay sa yo rive, nou konn toujou asimile yo a lòt bagay fetich, sinatirèl, oubyen nou konn di se chatiman Bondye, non. Se yon bagay ki nòmal e ki natirèl. Dakò? Nou swete ke nou rete tèt frèt, rete kalm. Fenomèn sa li menm li abitye pase, se pa premye fwa. E li anonse pou 8 avril 2024 la, pou deja prevwa yon lòt eklips solè nan dat 8 avril 2024 k ap vizib tou pou nou menm ann Ayiti. Lè gen eklips solè, èske se tout mond lan ki wè l fè nwa oubyen ki viv li? Non, se pa tout mond lan. Se yon pati, se yon pati nan planèt la, nan tè a ki wè li. Nou konnen solèy la pa kouche menm lè pou nou tout, li pa leve menm lè pou nou tout. Se menm jan tou, men ou menm k ap obsève solèy la kounye a la, gen lòt kote nan planèt la, nan sou tè a, yo p ap obsève l. Se sa k fè nou di w, se pa tout moun ki viv li an menm tan.